retounen, nou retounen, zanmi telespektatè, du côté de Steng Telemax la, ebyen nou gen avèk nou nan moman an la, se Augustin Bernard, Augustin Bernard ki reprezante Tele Haiti, telehaiti.com, www.telehaiti.com. Nou konnen ke depi nan Krezi Naval, Telemax te live atravè www.haiti.com. Ebyen avèk nou la, nou genyen Bernard Augustin ki se youn nan manm, youn nan reprezantan de Architecte Martin Joseph ki la avèk nou. Bernard, bonsoir. Ou sou Telemax, le monde entier ap gade w gras a travay ou tou avèk Architecte Martin Joseph. Di nou non, kòman w santi kanaval la? Bon, jan m te prevwa l la, se sa w wè k ap pase a, se sa m te prevwa toujou. Nou gen gentan ke depi aprèmidi an la, nou te gentan gen prè de 10 000 moun ki gentan branche sou sit la, yo t ap rete tann pou yo te gen imaj Channmas la. Donk, mentnan, Architect Martin la, jiska prezan, li poko voye, m te voye dènye bilan yo. Donk, depi li voye yo, m ap kominike w egzakteman sa k ap pase. Men jan m di w la, e mwen te byen salye dyaspora a, fò m salye dyaspora a. E Architect Martin, jan m di w la, e bò isi a m 5 sou 5, e bò lòt bò a m konnen ke w 5 sou 5 tou. Alò, di nou non, ki feedback ou genyen de telehaiti.com ki ap releye Telemax dans le monde entier? C'est sûr ke w deja gon feedback. Wi, Architect la resevwa plizyè SMS e plizyè sijesyon konsènan sit la. Paske jan m di w la, se pa de jodi ke n ap fè li, jodi a nou deside vilgarize l jan n sipoze fè l lan. E pou nou ka montre ankò yon fwa sa ke Architect Martin e sa ke Ayisyen ka fè. Donk sa vle di ke tout moun di nou kenbe la pa lage, paske devan devan nèt, jan bagay la ye a. Alò, donk c'est sûr ke kolaborasyon an l ap kenbe antre Telemax e telehaiti.com nan kad gran evènman espesyal sa yo. Poukisa ke nou pa toujou online nòmalman de manière régulière pou tout emisyon ki genyen anndan televizyon an? Ok, sa se te youn nan pwendvi architect lan, paske nòmalman li mande mwen pou ke pandan ke m an Ayiti an pou m etabli tout bagay pou nou fè ke Telemax te ap fè chemen avèk Tele Haiti pou nou kontinye fè menm chemen an. Sa vle di ke pou nou toujou ansanm, paske se li menm ki, nòmalman Telemax se youn nan moun ki aksepte nou, e jan sipoze aksepte nou, ke nou gen bòn kolaborasyon, men si nou pap gen bòn kolaborasyon sèlman pou le carnaval, donk n ap genyen l tou e pou le carnaval e pou les événements à venir. E n ap travay pou nou wè ke kèlkeswa lè kondisyon, paske raple w ke m di w konsa ke Tele Haiti prèske menm jan avèk Jump TV, men Jump TV li transnasyonal, nou menm nou tipikman ayisyen. Se sa la sou konnen, se ke nou vle ke lè moun nan monte sou www.telehaiti.com, se la référence haïtienne. Se sa ke lè l monte pou li jwenn li. Donk, kòm Telemax te toujou deside mache la, donk Telemax osi c'est une référence haïtienne. Alò, di nou non, èske w gen yon mesaj patikilyèman avèk tout moun k ap gade w an Ayiti, le monde entier ap swiv ou la, e kisa w ta swete pou kanaval la, piske nou konnen kanaval la se 3 jou, donk lapolis gen yon travay monstre pou l fè pandan 3 jou, piske nou konnen a plizyè repriz konn genyen dè twoublè ki vini nan kanaval la pou bay pwoblèm. Donk ou menm tou antanke sitwayen, antanke teknisyen, ou gen mo pa w sou kanaval la. Jan m t ap di l lan, nou à l'ère du développement informatique, kote ke tout nan sa n ap fè se yon kesyon de rezo. Mwen mande pou tout moun yo pou yo pa fè vyolans nan kanaval la. Sa vle di ke menm si w wè patnè w lan li sou, pase men nan tèt li, pase vide dlo sou tèt li, kenbe l ba l lanmen, pa pouse l, pa frape, pa pike, pa tiye moun. Paske se toujou le menm rezo ayisyen, se le menm rezo nwa, se toujou le menm rezo. Donk, il faut ke nou youn aktyèlman la kòmanse kòmsi gen senbòl damou lan. E atravè telehaiti.com m ap di ke si Telemax ka sou telehaiti.com, se paske c'est un symbole d'amour aussi. Antouka, mèsi Martin. Bòn chans. N ap gen pou n pale ankò une fwa. Nòmalman pou premye jou gra, poukisa ke pou lòt jou yo. Donk pa bliye ke Martin Augustin Bernard se reprezantan www.telehaiti.com. Donk se gras avèk Bernard ke architect Martin li menm l ap fè tout travay sa yo lòt bò a. Donk Bernard Augustin ki se youn nan envite espesyal ke n genyen pandan 3 jou gra sa a sou Telemax. Mèsi Bernard e bòn chans. Dakò, mèsi Guerrier. Dakò, dakò. Se te avèk nou Bernard Augustin, zanmi telespektatè Telemax ki te la ansanm avèk nou. Donk, jan ke ou ka remake l la, donk Telemax partout dans le monde, Telemax partout dans le monde. Donk se sa anbyans lan. Ebyen, n ap kite piblik la pou yon ti anbyans DJ, epi n ap tounen nan kèlke minit.